Woy! Raze w la! Raze w, raze w, raze w! Epi rapid! Ban m pèmi w, ban m lisans ou, epi fè m wè plak ou. O! Kòmandan, ou pa wè sa k nan men m nan? S on bèkàn ki anba m la wi, kòmandan. O o! S on bèkàn ki nan men m la wi, kòmandan. M w ap mande m plak, lisans, epi pèmi. O! Ou egzajere, kòmandan. S on bèkàn m ye la wi, m pa sou machin la non. Pa fè m pale anpil non sitwayen. W ap ban m pèmi w, w ap ban m lisans ou, epi fè m wè plak ou. Pa fè m pale anpil non. Cho, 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 n ap touye prezidan. N ap touye prezidan. Nou te konn bagay yo t ap vin pi dous. Monchè, wè si w pa ka ban m twa bagay sa yo m mande w la, m arete w. Rete, sa se pa Bibi? Talè, m pa byen wè. Sa se pa ou menm Bibi? A monchè Bibi monchè, se gentan fè kè m kase wi menn. Mwen m te panse se tout bon lapolis ou te ye wi menn o. Gad inifòm lapolis misye sou li gen chèlbè, pantalon misye, kaskèt polis misye. Yow! Kote w jwenn bagay sa yo menn? Tonnè kraze m Ricky, depi w di krik la ankò la m fout w on kout baton. M ap fout fè nou respekte chèf. Se zanmi w mwen ye? Èske w rekonèt mwen? Se zanmi w mwen ye? M ap fè nou konnen yon chèf pa yon jwèt. Mwen di nou sa. M gentan eksite la wi menm. Misye fè m nève wi. Tansyon m gentan moute la wi. Bon, pou dayè twòp pale anpil. M arete w. M fout arete w. Se zanmi w mwen ye. Nòtrejou, nòtrejou m al lakay ou. M al lakay ou, m frape pòt ou. Ou anndan. Ou anndan. Ou di m non, Ricky pa la, kite mesaj pou li. Yo frè, m pa zanmi w ankò. M pa zanmi w ankò frè m. M pa konn si se manje w t ap fè. M pa konnen si se manje w t ap manje. M annik frape. Oh non, Ricky pa la. Ou chich menm, ou chich. Ou chich. Bon, devan. M arete w, twòp pale anpil. A monchè Bibi monchè. A monchè. Wè la, ban m di w byen. Wè kote m pral la? M pral chache dlo pou grann sè m nan fè manje. Ou mèt kite m pase, epi pandan m retounen, m a fè grann sè m nan retire manje pou ou nòmalman. Ou mèt kite m ale monchè. Nou pa ka nan kont monchè. Bon se zanmi nou ye bagay sa yo. Lè m te di w m pa t la kòmsi se pa t anyen non menn. Nou pa ka nan kont monchè, bon se zanmi nou ye menn. Bibi ak Ricky wi yo di w. Yo w ap fè sa vre menn? W ap fè l retire l vre menn? Oh, non, non. M di w m ap fè l retire yon bagay, m ap fè l retire l menn. Ou pa kwè m menn? M pa konn bay manti non menn. Yo, talè konsa, pase lakay la epi vin manje menn. Pa gen pwoblèm non baz, ou mèt pase wi. Men, a sèl kondisyon, di gran sè w la met ti graten, met ti graten akote pa m nan tande. Met ti graten? Ok. Woo! Ta sanble nou p ap ka ba w graten non. Paske gon ti chen lakay la, se li menm nou konn bay graten yo. Ta sanble ou p ap ka jwenn graten non baz, paske graten yo se pou chen an yo ye. Gade de ka mesye, yon kòmandan mande misye graten, l ap fè makak. Bon, m fout arete w, devan.